Tan ou te pèdi tan dans le passé, se tan ke w pral genyen pou w ratrape dans le présent. Se tan ke w pral genyen pou w ap presipite, pou w ap kouri. Imajine w, ou konn pèdi 5 an, tande, 5 an oubyen 7 an nan yon relasyon avèk yon moun, e ke jou sa, jou w vin dekouvri ke moun nan se foulay li t ap fè, moun nan se kranponnay li t ap bay, se sou blòf li te kanpe, ebyen, ou vin twouve w nan nesesite le pli vit posib pou gentan ranplase moun nan, pou gentan fè l wè w ap byen pase, ou vin ap presipite. E ou p ap janm vrèman ka fè tout sa w dwe fè yo a tan. Èske w konprann sa m ap di w lan? Sa siyifi ke pa janm kite moun vòlè konfyans nou. Paske, depi w kite yon moun vòlè konfyans ou, gon bagay nan ou ki ale, w ap pèdi yon charm, w ap pèdi yon krèm, w ap pèdi ji. Paske yonn nan pi gwo karakteristik yon jèn dwe gen, ou dwe fouge. Lè w se jèn, ou poko dwe fatige a lavi. Ou pa ka jèn, tout kote w rive w gen dòmi, tout kote w rive w dezole, depi w wè, depi w ap gade yon sèn ki womantik kèlkepa ou kriye, ok, depi w rive kote moun ap pale de lanmou, ou santi w fistre, ou santi w choke, ou santi w boulvèse, men non! Ou ankò jèn, ou ta sipoze gen yon avni ki pwometè. Ou ta sipoze gen esperans. Men pou gen esperans, fòk konfyans ou te gen nan lòt yo, fòk imaj ke w te konstwi pa rapò a lòt yo, sa w te seme nan lòt yo, tout bèl moman, tout bèl bagay ke nou pataje ansanm yo, yo pa t pèdi. Pa le fèt ke w pèdi sa w te konn pataje avèk yo, lanmou ke w te seme nan kè yo, bèl moman ke w te pataje avè yo, sa ka vin rann ou manke konfyan nan lavi. Sa pral rann ou malere. Sa pral rann ou melankolik. Sa pral vin fè w pèdi, kòman m te ka di sa? Sa pral vin fè w pèdi anvi viv. Sa pral vin fè w pèdi anvi rejwi. Lè w rive yon kote kounye a, lè tout moun pral bay blag, ou menm ou pral santi ke kèt, kòmsi sa y ap di yo pa enterese w. Kòmsi sa ka fè w pèdi jenès ou. W ap pèdi nan jenès ou. E w ta sipoze rete jèn. Donk, evite plase konfyans nou dan de moun ke nou pa konnen ase. Evite plase konfyans nou dan de moun ki ka pati avè l, dan de moun ki ka rann nou desi. Evite plase konfyans nou nan moun ki pa Bondye. Depi se pa Bondye, se pa manman w, se pa papa w, li pa fanmi w, pa plase konfyans ou nan li.